Bonswa, bonswa tout moun. E nou fè ti videyo sa nan objektif pou mwen montre nou kijan pou nou peye avèk gift code la. Lè n ap peye avèk gift code, gen moun ki pa konn kijan pou yo fè pèyman an avèk gift code la. Nou ap montre nou kijan pou nou peye avèk gift code la. Answit, avan m fè l, avan m montre nou kijan pou nou peye avèk gift code la, m pral montre nou, pou nou pa poze kesyon sa ankò, nan live trend lan. Kisa ki, lè w klike la a, lè w klike nan pati sa a sou live trend lan, kisa sa ye lè w klike sou li a nan live trend lan? E èske se gift code la w al jwenn ladan l, nan sa a, nan sa a la a? Non, men se pa gift code la w pral jwenn ladan l, n ap klike sou li pou w wè. Nou vini nou fè yon klik sou li, click here for access. Sa se pou w al anrejistre w. Enfòmasyon ou te mete nan code one yo, ou pral re-anrejistre w. Nou wè sa li ouvri ban mwen? Li ouvri ban mwen. Kounye a la se nan live trend mwen pral klike pou mwen al, men nan sa mwen ap klike a, nan sa m ap fè yon klik pou mwen al anrejistre a. Men an atandan, m pral montre nou yon lòt ti eksperyans. Sa se code one, magazin code one nan. Si w bezwen antre nan magazin code one nan pou wè kisa ki ladan l, men ni. Ou ka klike ladan pou al wè kisa Code One genyen nan magazin li. Sa se MyGritoub pou w wè kisa ki genyen nan MyGritoub lè w ap etidye a. Dakò? Lè w ap etidye a, w ap klike sou li. Ann ale nan Affilgo. Lè nou a, si nou ale la nan Affilgo, ou klike, depi w klike la sou Affilgo, otomatikman ou klike, pwoblèm PB ou te genyen an, ou pral wè l pral rezoud, depi w klike nan Affilgo, ou pral wè konbyen kòb ou genyen an ewo. Ou pral wè konbyen pwen bonis potansyèl ou genyen, ou pral wè yo an ewo. Depi la a, ou vin la, ou annik fè yon klik sou Affilgo. Dakò? Yo pral ba ou l. Ok? Men e pa sa ki plis enpòtan, se Live Trends lan. Men ni, n ap vini la, nou klike sou Live Trends. Men ni. Men kisa w ap fè nan Live Trends lan? Yo di w konsa, Hello, yon kesyon yo poze w, pèmèt, pèmete. Yo di w konsa ke, èske ou pèmèt, èske ou pèmèt Live li genyen enfòmasyon sa yo anrejistre? Dakò? Men enfòmasyon yo, sa enfòmasyon ou te genyen sou kòd ou an nan. Ou wè yo ba w email ou a la a, men ni, yo ba w email ou a, yo ba ou non w, prenon w, yo ba ou adrès ou, yo ba ou adrès ou, kote w ap viv la, yo ba ou peyi kote w ap viv la avèk tout kòd postal li, enpi tou, yo ba ou nimewo telefòn ou an, ou te bay la, lè w t ap enskri nan kòd ou an nan. Answit, yo di w konsa ke èske ou pèmèt yo, yo tou, pou yo tou anrejistre nan Live. Kisa w ap fè? W ap annik vin sou yes la la. Ok, ou annik vin sou yes la, ou klike yes. Ou fè yes, ou di wi, ou aksepte. Men ni, otomatikman ou fin fè yes, ou aksepte, ou wè ti bouton sa a, ou wè ti pwen sa yo, y ap mache konsa la. Men ni, ou wè, sa yo, y ap mache. Depi ou wè li ap mache konsa, talè la, ou pral wè, yo pral di w konsa ke, li poko, Yo pa disponib pou yo remèt ou ke, pou yo reponn demann ou an la kounye a la, re-eseye plita. Depi w wè yo di w re-eseye plita, ou pa bezwen enkyete w, enfòmasyon yo, yo gentan genyen enfòmasyon yo tou anrejistre nan Live. Dakò? Men se pa gift code lan nou ap jwenn la a. Gift code la, m panse ke anpil moun gentan konnen ki kote pou yo jwenn gift code la deja. Dakò? Otomatikman, w ap wè l ap mache konsa, talè la w ap wè yo di w konsa ke yo pa disponib kounye a pou yo reponn avèk demann ou an. Re-eseye plita. Depi w wè yo di w sa, ou pa bezwen fè tèt kase, ou mèt rete kè poze. Sètadi ke mwen menm, kòm mwen menm, si e pa m nan, ou t ap annik wè, otomatikman m annik klike sou li a, ou t ap annik wè paj live chat sa li ouvri ban mwen, kote ke si mwen bezwen fè rezèvasyon otèl. Men pa moun sa, kòm li menm li fèk, mwen fèk anrejistre l pou li, li poko disponib, ou wè li poko ap kapab fè oken rezèvasyon otèl nan live chat lan. Dakò? Bon. M pral moutre nou kote pou nou jwenn gift code la. Kote pou nou al fè eksperyans si nou wè gift code la. N ap vin la sou 3 ti ba sa la a. Nou klike sou li. Otomatikman ou klike sou 3 ti ba, li ouvri sa a ba ou konsa. Epi tou, ou vin la kote ki make account la, ou klike sou account. Lè ou klike sou account, kounye a la a, ou vin la a anba kote ou wè ki make gift code. Oubyen l ap make kòd kado, ou klike sou li. Ou klike sou li, gift code. Ok. Kounye a la, otomatikman ou klike sou gift code, men ni, men sa y ap ba w kòm gift code sa la, e maten an la m pase l pou moun nan. Moun nan se yon zanmi, yon madam ki vrèman aktif sou gwoup yo, li rele Jean Martin. Ou wè yo di m konsa gift code li an, li pase. Nou te pase gift code la depi avan, yo pa t resevwa l, yo te mande m te pase lòt, maten an nou refè l. ke chans pou nou yo aksepte l. Ou wè, yo gentan ba w dat, yo di w konsa wi, KYC w lan li apwouve, men ni, yo di w KYC w lan li apwouve, se 18 jiyè 2020, KYC an li apwouve. Dakò? Se sa. Answit, men ni, ou wè la, yo di w konsa, get instant reward when referred, when referring a new Quadrant member. Yo di w konsa ke, enstantanman, oubyen bon, m pa pale fransè, yo di w konsa ke, osito ke ou enskri yon moun sou link dirèk ou a, yo ap ba ou gift code la. Dakò? Men sa a se pa vre paske gen moun ki fè eksperyans lan, yo poko enskri moun, yo enskri moun yo pa jwenn li, gen moun ki pa enskri moun yo jwenn li. Pou w wè si gift code la disponib, malgre yo di w sa, w ap annik vin la a. Wè? W annik vin la, kote w wè ki make white 99 la, w annik vini sou ti bagay sa ou wè la a, men ni sou ti boul sa a, w annik vini sou ti boul la ou klike sou li, ou wè l vin ble, men ni, ou wè l vin ble, epi tou ou desann anba a. Lè w desann anba la a, ou wè pati sa a la, ou wè l vin ble tou. W ap annik vini, w ap vin fè yon klik sou li, men ni ou klike sou li la a, sou sa a, ou klike sou li, epi tou, ou wè ke se achte yo di w pou achte package la, yo di w pou achte package la, answit, yo di w konsa, men konbyen kòb, yo di w avèk kisa w ap peye l, dakò? Yo di w avèk kisa w ap peye l, se avèk kont ou genyen sou balans ou an, men yo di w, yo tou di w ke li pa ase, men li not enough found in account. Yo di w konsa ke kòb ou genyen sou account ou an li pa ase pou ou peye ansanm avèk li pou moun an. Byen. Kòm yo di nou li pa ase, nou p ap kapab peye. Men, si li te disponib, otomatikman m vin la, m klike la sou li konsa, m t ap annik vin gade anba la, m t ap annik vin gade anba la, m t ap annik wè yo ban m gift code la la. Ok, la m t ap vin jwenn yo ban m gift code la. Nan pati sa yo la, m t ap vin jwenn yo ban m gift code la. Ou wè, yo di m konsa, no data, no data available in stable. Mwen pa genyen oken tranzaksyon ki disponib sou tab la la a. Men ni, se la m t ap jwenn gift code la, yo di m pa gen gift code ki disponib, ok? Se la w ap jwenn li. Otomatikman ou klike sou pati vè sa la, w ap annik vin jwenn li la. Mèsi. Se ti eksperyans sa nou t ap fè, nou ap retounen, paske se pa sa nou bezwen. Nou ap retounen dèyè pou montre nou kijan pou nou peye pou moun nan. Kounye a, lè pou retounen dèyè, pandan sa ap mache la, si w pa gen anyen pou fè, w ap annik vin la, sou kòdwàn, ou klike sou kòdwàn la. Ou klike sou kòdwàn sa la, l ap retounen w dèyè nèt. Ok? La, li retounen mwen dèyè. M pral montre nou kijan pou nou peye package avèk gift code la. Se sa ki objektif videyo sa, se yon zanmi ki fèk sot rele m la, li mande m sa, men m te wè lòt bagay sa yo te trè enpòtan pou m te fè, pou m te montre nou. Sa k pase entènèt la ki te fèb, e pa l poko vle download. N ap tann li pou yo ban m lòt bagay yo, pou n al fè ti eksperyans sa a. Ok, byen. Nou wè sa a, se Live Trend. Sa se Live Trend. Se sa, se sa. Mwen, nou wè lè m te di nou klik sou Access la, nou wè ki kote l te mennen nou. Nou wè non moun nan. Se sa, sa se account balance moun nan, men ki kantite kòb moun nan gen sou account balance li. Pou m gade pou m wè si èske package mwen an peye, m ap annik vin la pou m gade. M annik vin la. Lè m vin la, fòk mwen wè mwen gen pwen an Code One Reward la. Depi w wè w pa gen pwen Code One Reward la, konnen si yon moun te di w l peye pou ou, w ap annik vin la pou gade pou wè. Èske moun nan peye pou ou? Depi w wè w pa wè pwen la, konnen ke moun nan pa peye pou ou, ok? Byen sa. Kounye a pou m wè moun ki enskri a, ki bò kote l plase, m vin la. M klike la konsa, m gade m wè pwen, point left. Sètadi ke se pwen adwat mwen gen la, pwen adwat mwen genyen, ok? Sa se pwen adwat mwen genyen, 90 pwen, sètadi ke yon moun ki enskri adwat mwen la. Epi tou la, m vin gade agoch mwen m pa gen anyen, m ap tounen dèyè, m poko gen pwen agoch. Nou pral fè ti eksperyans lan. Men ni, pou nou peye a, bon, ban m al montre nou kòman pou nou kopye link nou a ankò. Lè pou kopye link lan, men sa ki link lan. Wè, your link, your sponsor link. Kounye a la, ou wè la, kote anba la, yo di w konsa, invite people, pa al envite moun sou li, e pa sou sa w ap fè, men e sou sa w ap vini, nan link lan, w ap annik kopye dwèt ou sou li konsa, w ap annik fè yon klik, konsa. Ou fè yon klik, ou wè l make kopye, ou wè? Ou wè l make kopye. Sètadi ke l gentan kopye. Epi ou retounen dèyè nèt, w al sou WhatsApp, w annik al kole dwèt ou, kote w ap voye l bay moun nan sou WhatsApp la, w annik kole dwèt ou ladan, w ap wè l make kole, epi tou ou leve dwèt ou, ou klike l sou kole, apre sa ou voye l bay moun nan. Se sa. Eksperyans lan se pou montre nou kijan pou nou peye package an. Ok. La, lè m sou pati sa konsa, kounye a m ap desann anba la konsa, m ap desann anba, m desann, mwen desann, mwen desann, mwen desann, mwen desann. Kote, ok. Lè m rive anba bonis potansyèl la, m ap wè yo make current package oubyen pake aktyèl. Wè, current package oubyen pake aktyèl, pake moun sa gen la se pake gold. Yo di konsa, upgrade to titanium. Upgrade to titanium, èske li ap monte an titanium? Ok? Men si moun nan te fèk pran etap ditou, l ap gade pou l wè lè l si l fèk enskri, li bezwen tou peye, kote l wè yo make pake white la, l ap annik klike sou li pou l al peye. Men kijan eksperyans lan ap fèt. La a, m ap klike sou upgrade to titanium, fè yon klik sou upgrade to titanium. Li pral ouvri ban mwen. Men ni, li ouvri ban mwen. Lè li ouvri ban mwen konsa, ou wè, yo di m konsa, gold to titanium. Sètadi ke m ap pase nan etap gold lan a titanium. Yo di m konsa ke konbyen kòb mwen ap bezwen pou mwen, piske m deja gen pake gold ki vo 799 ewo. Yo di m konsa ke mwen ap bezwen grenn konbyen, grenn 1700 ewo mwen ap bezwen pou mwen ajoute sou li, sou sa m deja, sou 1700, sou 7 799 ewo a ki ap ban m 2499. Se sa. Gold to titanium. Upgrade to gold to titanium. Epi m vin la ankò. M fè yon klik sou li, m di wi, mwen ap monte. Dakò? M di wi, mwen ap monte. Epi tou, men enfòmasyon yo ban mwen la a. Yo ban m tout enfòmasyon yo la. Kòm yo di m konsa ke èske se a Bitcoin mwen ap peye l, mwen di non. Yo di m èske se a Ethereum, mwen di non. Kòm se avèk gift code m pral peye, sou sa m pral peye l, men ni sou sa, gift code la. Ban m montre nou yon lòt bagay ankò. Men ni la, yo di w konsa ke bank transfer. Ou ka fè transfè soti sou kanè bank ou an, ou voye l sou bagay ou gen sou bagay ou gen nan sou account balance ou an pou peye. Men, yo di w konsa ke ou pa ka annèk fè yon virman pou peye avè l. Dakò? Ou pa ka annèk gen yon kont oubyen yon kat de kredi pou peye ansanm avèk li. Dakò? La a yo di w konsa, not enough. Yo di w konsa, non, pwosesis lan poko gen pwosesis sa a pou w peye avèk account balance ou an. Men w ap fè yon virman, ou ka fè yon virman la a, yo di w wi, ou ka fè yon virman, ou transfere kòb la soti sou kont ou an, dakò, ou voye l sou account balance ou genyen nan Code One an pou peye avèk li. Dakò. Men l ap pran plizyè jou. Sitou nan zòn SEPA yo, ok. Kounye a la, eksperyans lan se kijan pou peye avèk gift code la, men gift code la, men ki yo di w konsa gift code. Se avèk gift code mwen genyen m ap peye. Mwen nèk vin la, mwen klike sou process. Ya, ou wè kote ki make process la, m klike sou li. Epi tou, yo ban m pwosesis pou mwen peye a. Nou wè? Yo ban m pwosesis pou m peye a, nou wè yo di m la gold to titanium. Men ni, epi tou, ou gade anba konsa, ou wè kote yo ba w espas sa la, enter code. Yo di m antre kòd la. Pou mwen antre kòd la, m ap annik vini, m fè yon klik kote ki make enter code la. Men ni. Epi, ou wè, yo ban m pwosesis pou mwen ekri kòd kado a la. Ou wè? Sa yo ban mwen yo la pou mwen ekri kòd kado a. Pou mwen ekri kòd kado a. Ok. Pou mwen ekri kòd kado a, epa m te gentan ekri yon bagay san m pa t wè. M ap efase li paske m pa t gen m te ekri vre. Men ni, mwen klike la. Epi, m ap annik vin la, m ap annik klike dwèt mwen nan mitan la. La, m ap annik klike dwèt mwen ladan. Epi tou li ap ban mwen kote pou mwen ekri a. Mwen, si m te ekri kòd kado a nan fèy papye, m ap annik gade fèy papye a jan yo ekri a, mwen klike dwèt mwen la, l ap ban m ba de rechèch kote pou mwen ekri a, ba dekriti a. Epi tou mwen klike, mwen ekri yo jan yo ekri a an lèt majiskil avèk trè dinyon ki ladan, jan yo ye a pou mwen pa fè erè ladan. Answit, lè m fini, m annik fè soumèt, submit gift code. La a, m annik fè submit gift code, m annik klike sou li 2 fwa, submit gift code pandan 2 fwa. Aprè, m ap annik gade, m ap wè yon ekriti, m ap wè l vè ki parèt anba, yo di m li verifye, epi m wè l ap mache, li mache, li mache, epi m wè l chanje. Epi yo di m dja, mwen peye. Oubyen, si e kopye m te kopye l, m te voye l sou WhatsApp, m ap annik al sou WhatsApp, mwen annik kopye li ankò, m vini klike dwèt mwen la, l ap annik di m kole, le code cadeau, m annik kole, fè kole, epi tou m vin la ankò, m annik fè soumèt kòd kado, epi tou li anrejistre, li gentan peye. Dakò? Se sa ki genyen nan Crowd1 nan pou peye a. Anyen pa difisil. Mèsi.